Wi! Pour le drapeau, pour la patrie, mourir beau, mourir beau. Notre passé nous grille, et la maguette, mourir beau, mourir beau, pour le drapeau, pour la patrie, mourir, mourir, mourir beau. Pour le drapeau, pour la patrie. Ok. Bon, jodi a, sa m vle pale avè nou. Gon bagay m wè nan, sitou bò isi, nan peyi isi, ki fè m mal anpil. Kote ou wè gen anpil nèg avèk anpil fanm, ban m kòmanse sou nèg yo, anpil nèg k ap koutize dè fanm, kote ke fanm nan pa vle avèk nèg yo, nèg yo anbake, c'est ce qu'on appelle le vaudou. Nèg yo al lage vodou nan bouda medam yo, fè medam yo vin damou, fè medam yo renmen yo. Men, si yon moun pa renmen w, daprè ou menm, ou panse fè vodou nan dèyè li, pran foto moun nan, al mare moun nan yon kote, ka kenbe moun nan? L ap kenbe moun nan pou de twa jou. Of course, yes. W ap kouche a moun nan. Of course, yes. Men moun nan ap pete kokenn li prale. Men pou ki rezon ou fè yon tèlman peche konsa? Ou konprann? Sa se yon peche li ye wi. Yon pi gwo peche li ye wi. Jwe nan volonte yon moun, ou fè l asepte yon bagay ke l pa vle. Jwe nan lespri yon moun, ou fè l asepte yon bagay ke l pa vle. Mesye, mesye, medam, moun ki pral ka gangan yo, ki pral fè maji pou ranmase, pou pran fanm, pou pran gason. C'est quoi cette merde? Humm si yon fanm pa renmen w, li pa renmen w, mache poul ou wap jwenn yon lòt fanm. Yon fanm gen dwa pa renmen w la, wal deyò ou jwenn yon fanm ki pi bon fanm ki renmen w. Kesa w tap koze a? Alò pou ki rezon kounya ou pral nan maji, al fè maji, al mare fanm, al fè makak pou fanm ka renmen w? Men se kwa sa? Menm lè ou kounya ou vin gen pitit a moun nan, menm lè ou gen pitit tout tan lap kite w. Ou pral mare maji a chak jou al nan men evite bagay sa yo. Afè maji nan lanmou sa pa fonksyone. Ou renmen avè yon nèg, ou renmen avè yon nèg ou pral nèg la renmen w, ou pral mare nèg la pou nèg la ret avè w. Ou renmen a fi a, ou pral mare fi a pou fi a ret la. Men kòman ou mare fanm? Si fanm nan pa renmen w ou pa ka mare l. M ap ba n sekrè a. Si fanm nan pa renmen w, just let it be. Moun nan pa renmen w, li pa vle avè w. Ou pa ka fòse l, ou pa ka mare l. Men si moun nan renmen w, moun nan vle avè w, m pral montre w kòman w mare l. Fasil, ti bagay fasil. Ou pa bezwen al kay gangan, fè makak, choz fasil. Premye fason ke w mare l la, afeksyon. Yon kout kòd. Sa a, ou ba l yon kout kòd ki rele afeksyon. Fap! Ou ba l yon dezyèm kout kòd ki rele respè. Fap! Ou ba l yon kout kòd ki rele love. Plap! Ou ba l yon kout kòd ki rele trust. Pap! Konprann? Gen toujou wi. Depi w ap ba fanm nan lanmou, respè, karès, afeksyon, ou moutre l, ou moutre l se li k deja nan tèt ou, ou moutre l san li ou pa anyen, ou moutre l ke w renmen l, w apresye l jis nan zo. Konprann mwen? Gade. Fanm sa, pou l ta ale, fò l fè yon fanm ki pa ta bon nan dènye eta. Of course, gen fanm ou gen dwa bay tout afeksyon sa yo, l ap fè tenten. Moun sa yo, se moun ki pa bon nan dènye eta. Se sa m di w. Konprann mwen, men, se sèl fason ou ka kenbe yon fanm avèk amou, afeksyon. Ou amonize w a moun nan, ou viv trè byen, avèk respè. Si w konn kouk, ou fè konn fè manje tankou fizi bwa, ou fè manje pou li. Konprann mwen? Fè manje pou li, fè ti masaj pou madanm ou. Konprann mwen? Gade, si fanm sa kite w l fè w tenten, ou mèt konnen se yon fanm ki pa bon nan dènye eta. Fanm sa se sèl fason konsa w ka mare l. Fanm nan tou se menm konsa ke l mare yon gason. Konprann mwen? Men apa de sa, afè al kay gangan, al mare moun, bay kout kòd. Sa w ap sa la? W al kay gangan depanse kòb pou al jwe nan lespri yon moun, pou al mare yon lespri yon moun. E lèske labib la di w ou gen dwa fè tout sa w panse, men depi yon moun ou fè, depi yon moun komèt yon erè kont Lespri Sen, ou chire. Wi, Lespri Sen an nan mwen, li nan ou. Lè w al mare, se li w mare. Se espri k nan mwen ou pa mare, ou mare espri k nan mwen an, konprann mwen? Ou fè espri a asepte w. Konprann? Evite misye. Lè w rive kay, lè w rive la, la nan Brooklyn, Miami, tout jèn fanm se manbo, tout jèn fanm se nan manbo, tout nèg. Sa k gen la? Sa k gen la mezanmi? M pa di moun pa manbo non, men afè moun ap mare moun nan men, aba sa pa gen, pa gen, pa fè sans. Pral kay gangan, pral kay gangan, pral mare ti jenòm nan. Talè w mare ti jenòm nan, gangan fout yon move bagay epi w, olye di w oke menm fout li sa, fè l bèl epi e touye l touye l. Se ki moun ki antò? Ou menm. Talè la w al mare jèn fanm nan, yo di w pran kilòt li la, fè tèl bagay la, fè tèl bagay, tèl bagay, fè tèl bagay pou li epi gangan fout touye l ba ou. Ki moun ki touye l? Ou menm. Alò pou ki rezon? Sa k gen nan mare fanm? On fanm ou gen, fanm nan renmen w depi l renmen w l ap avè w. Depi l anvi kite w se ke l pa renmen w, se ke dat ou espire, se ke ou pa itil, se ke ou se yon, kòman Peter, kòman yo di bagay la ankò an espanyòl? Piña non grata, non grata. Ou se yon piña, piña non grata. M pa konnen konsa nou konnen di. Ou se yon piña non grata. Konprann mwen? So, afè mare fanm nan, sa pa fè okenn sans. Renmen yon fanm ki renmen w, renmen l ba l amou. Si l vle ale, kite l ale. Men pa janm mare, pa janm eseye kenbe yon fanm, pa janm eseye kenbe ni yon fanm, kit fanm, kit gason, selon volonte moun nan. Konprann mwen? Pa janm eseye fè sa. Si moun nan renmen w, li vle rete, l ap rete. Si moun nan renmen w, l konn kisa l ap fè pou l fè w plezi. Konprann mwen? Pa janm asepte al mare yon fanm, o fanm nan pa bon, m pral mare fanm nan, m pral peze pou fanm nan pa fè pèlen. Si fanm nan vle fè pèlen, pa gen anyen k ka fè. Menm lè w mare l, gade, ou mare l, l ap jwenn tou pou l pase kanmenm. Konprann? Pa gen mare, pa gen bagay konsa. Afè ka gangan menn, afè ka gangan al mare fanm, gason. Mesye, rele sou kò nou tande mesye. N ap viv kounye a, nou nan 2013 la, konprann mwen. 2013. Ki bagay mare moun sa ap pale la menn? Chè ale, han, ou vin grate bouda nan, al mare moun ka gangan. Epi men dyòl gangan tou plen bave. Gangan pa menm konn yon mèd menm non. Moun sòt k ap manje kòb nan men moun lespri menn.